Nou di bonjou, bonswa, depandamman de lè ke ou menm w ap gade videyo a. Jodi a se yon gran plezi pou nou antre lakay ou pou ke nou prezante w tutoriel sa. E byen avan ke nou antre nan sijè a, yon sijè ki trè enteresan ke nou pral pale w, byen avan ke nou antre nan sijè a, nou ap remèsye ou menm ki gentan abòne ansanm avèk chanèl YouTube la. E menm jan ke YouTube li menm nan, li te ba nou konsèy la pou ke nou pataje nouvèl la ansanm avèk ami entènot nou yo, ansanm avèk abòne nou yo, pou nou remèsye yo, yo menm ki gentan abòne ansanm avèk nou. E ou menm ki ap gade videyo a ki poko abòne, nou ap mande w pou ke ou menm ou klike sou bouton abòne a ki anba a, e sou bouton subscribe la, sou bouton souscribilse a. E pa bliye aktive notifikasyon an pou dekwa pou ke ou menm ou kapab toujou jwenn videyo yo e an premye lòske nou lage yo, paske nou toujou lage videyo ki cho, videyo ki enteresan, videyo ki trè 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 enstriktif. Jodi a nou pral montre w kòman ke ou menm ou kapab mete mizik san copyright e san dwa dotè nan videyo ke ou menm w ap gen mete sou, ou pral mete sou YouTube, pou ke ou pa gen okenn restriksyon sou videyo a, pou ke ou pa gen okenn pwoblèm pou w monetize videyo a pi devan. Nou ap antre nan Google Chrome. Pandan nou antre nan Google Chrome, nou prale sou YouTube. N ap tape YouTube. www.youtube.com. Nou antre nan YouTube. Lè nou fin antre sou YouTube, epi nou prale kote nou wè ti foto mwen a ye a nan ti kwen an. Foto m nan kote li ye nan ti kwen an, n ap tape sou li. Li piti anpil, men nou ap bay yon ti zoom pou ke nou kapab aksede ansanm avèk foto a pi fasil. Nou ap tape sou li. Lè n fin tape sou li, epi li ap ba nou yon meni konsa. Lè meni sa li menm nan li fin parèt, kisa ke nou menm nan nou ap gen pou nou fè? Nou prale nan Creator Studio. Creator Studio. Se la ke nou menm nou ap antre. Nan Creator Studio. Se la ke nou ap antre nan Creator Studio. Nou antre ladan. Lè nou fin antre nan Creator Studio a, epi li ba nou fenèt la konsa. Lè kounya la nou prale, nou ba li yon ti zoom. Etan done ke se sou telefòn nou ap montre ke ou menm ou kapab telechaje yon ansanm de mizik, ansanm avèk efè sonò, efè de son, ou menm pou kapab mete nan videyo sou YouTube pou ke ou menm ou pa gen okenn pwoblèm, pou ke ou pa gen okenn restriksyon nan videyo sa ke ou menm ou pral pibliye sou YouTube la pou monetize li pi devan, pou ke ou kapab fè lajan ansanm avèk li. Paske koze dwa dotè nan sa li menm nan li vrèman, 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 vrèman respekte sou YouTube. Depi ke li manke gen yon ti son, yon ti mizik, yon ti pawòl li menm nan ki pa pou ou, ke ou menm se kopye w kopye l nan yon lòt videyo, ebyen YouTube ap mete restriksyon sou li. Epi gen, m pral montre nou, gen yon videyo ke m te fè lontan sa, 3 mwa de sela, li te gen sa ki te, li gen yon restriksyon sou li, m pral montre w li. Nou ap antre nan lis kote videyo m yo ye a, byen avan ke m montre nou e sa ke nou gen pou montre nou jodi a, nou prale nou ap chache videyo a. Kote videyo a anba, m te tire tit la, ok. Videyo sa la. Videyo ki bò twazyèm, avan, twa, prèske, wè, men ni. W ap wè videyo sa, men la. Wi, videyo sa la. Men ni. Wi, videyo sa, m tcheke l. Se videyo sa m tcheke a, li gen yon restriksyon sou li. Kote restriksyon an, sa yo di, wè sa yo di la? Yo di li gen yon reklamasyon sou li. Nou ap kite YouTube Studio a, nou prale sou aplikasyon YouTube la pou nou kapab montre w. E lòske videyo a li menm nan li gen reklamasyon sou li, li gen yon restriksyon sou li, kijan e ou kapab dekouvri sa e ki sa ki ap montre w ke videyo a li menm nan li gen restriksyon sou li. Apa de YouTube Studio a, ou kapab itilize pou wè sa. Depi lè w ap gade videyo a tou nan deskripsyon an. Depi videyo a li menm nan li genyen yon restriksyon sou li, li genyen yon reklamasyon sou li, w ap kapab wè sa nan deskripsyon an. An nou ale sou aplikasyon YouTube la pou n kapab montre w li. Ok. Sa se videyo a ke mwen te pibliye a. Mwen te pibliye sou, mwen te pataje, pibliye sou YouTube. Ebyen, videyo sa li menm nan, li gen yon restriksyon sou li. Ebyen, gen yon son, gen yon chanson, wè sa w di la? Chanson, gen yon chanson ke m te mete ladann, ki rele Turismo. Ebyen, chanson sa li menm nan, li pa gratis. Li pa gratis, li gen otè nan li menm nan, li pa dakò pou yo mete mizik sa, chanson sa nan videyo san konsantman l. Ebyen, w ap wè videyo sa li menm nan, nan sans sa videyo sa yo mete yon reklamasyon sou li. Lè yo alète m videyo a gen yon reklamasyon, lòske m wè sa nan YouTube Studio, m klike sou li, yo di m, ebyen, videyo sa mwen p ap kapab monetize li. Paske li gen kopi ladan l. Sa vle di gen yon son ke m mete, gen yon chanson ke m mete an background, se pa chanson m ke l ye, se pa yon chanson gratis, se pa yon chanson li menm nan, ke m otè nan li menm nan bay pèmisyon pou moun mete nan videyo yo, pou moun itilize san konsantman li. Ebyen, depi ou menm ou ale nan deskripsyon videyo la, ou wè ti sinyal sa yo, e ti enfòmasyon sa yo, music dans cette vidéo, sinon son dans cette vidéo, bagay sa yo, yo, li gen ti detay sa yo, ke yo menm yo ba ou pa anba, yo ba w non atis la, yo ba w non chanson an, yo ba w non albòm nan. Ebyen, ou mèt konnen videyo sa li menm nan, li gen restriksyon sou li, li gen reklamasyon sou li, ou p ap kapab fè yon goud, ou p ap ka fè yon yota avèk mizik sa sou YouTube. Ou p ap ka fè yon goud, ou p ap ka fè yon yota avèk mizik sa sou YouTube. W ap wè ke nou menm nou pa play li, dekwa pou son an pa sòti, si son an li menm nan li sòti, nan videyo sa nou ap fè pou nou esplike w la, pou nou montre w e kilè yon videyo li menm nan li gen restriksyon sou li, e ki ansanm de chanson, ansanm de mizik ke ou menm ou kapab itilize pou fè yon videyo, pou mete nan yon videyo ki pa gen restriksyon sou li. Ebyen nou prale pou ke nou prale nan YouTube Studio pou nou montre w ki kote nan YouTube Studio a ke ou menm ou kapab telechaje yon ansanm de mizik, yon ansanm de efè sonò pou ke ou menm ou mete nan videyo ke ou menm w ap fè. Nou tounen nan Google Chrome nan kote nou te ye a o debi videyo a, byen avan ke nou t al montre w kijan yon videyo li menm nan li kapab, ou kapab wè nan deskripsyon videyo a kijan yon videyo li menm nan li gen restriksyon sou li osinon reklamasyon sou li. Ebyen nou ap kontinye e kote nou te ye a. Nou pral montre w e ansanm de mizik ansanm avèk efè sonò ke ou menm ki gratis, ke ou kapab itilize e nan nenpòt videyo ke ou menm ou pral pibliye sou YouTube. Ebyen ok, jan nou wè fenèt la parèt bò kote nou an la, nou ap klike sou, wè kote foto pwofil mwen ye a, nan barre de menu sa ki la, nan dènye bouton de menu an ki pa anba, ki gen ikon mizik sou li a, nou ap klike sou li. E li menm se bibliyotèk odyo a. Se la ke nou pral jwenn mizik yo avèk efè sonò yo ke nou kapab mete nan mizik, nan videyo e gratis. San videyo sa yo pa pral gen okenn restriksyon sou yo. Ok, se konsa fenèt la parèt lòske nou fin klike sou ti ikon mizik la nan fenèt avan nou te jwenn nan. Li parèt konsa, bibliyotèk odyo, nou jwenn 2 pati. Li divize an 2 grann pati, mizik gratwit e efè sonò. Mizik gratwit e efè sonò. Sa se efè sonò yo. Efè sonò yo, kisa ke yo ye? Se ansanm de ti son ke ou menm ou kapab mete lòske w ap fè videyo a, tankou ou kapab vwa yon moun, wè vwa yon animo, yon bèt, vwa e son yon zam. Wè, epi son bagay ki gen rapò ansanm avèk yon zouti, osinon nenpòt bagay la ki kapab fè bwi, yon bwa kase, osinon yon machin k ap kouri, yon loray ki, jan nou konn di an bon kreyòl la, ki gwonde, tout sa yo nèt. Ok, an nou tounen nan mizik gratwit la. Nan mizik gratuit lan, sa se fenèt lan ki parèt konsa. Kijan ke ou menm ou kapab telechaje l? Pou telechaje l, w ap jis tape dwèt ou sou sa ki fè w plezi a, sou lòske ou fin tande l, ou tape dwèt ou. Pou tande l, w ap tape dwèt ou sou ti ikon play sa yo ki la. Epi l ap ba w posiblite pou tande l. Lòske ou fin tande l, pou download li, w ap telechaje sou ikon download la ki la. Se trè senp. Ann tape dwèt nou sou premye a, nou ouvri l pou nou wè kijan ke li ye. Wè, lè nou ouvri l, wè sa yo di la, vous êtes libre d'utiliser ce morceau dans n'importe laquelle de vos vidéos. Wè sa yo di n la? Nou lib pou nou kapab itilize mòso sa ke nou menm ki la pou nou mete li nan nenpòt videyo pa nou ke nou menm nan nou ta vle. Sa vle di tout sa yo la, depi nou tape dwèt nou, nou ouvri l, se menm bagay la l ap di nou. Ou wè menm bagay la toujou, nou lib pou ke nou itilize mòso sa yo nan nenpòt videyo nou yo. Videyo sa li p ap gen okenn restriksyon sou li. Ou wè sa se jan de mizik la, epi enstriman yo bay nonb de dire li, tankou sa li dire 9 minit, epi yo bay non atis la tou, epi yo bay tandans mizik la tou, ou wè yo bay tandans li, e yo di se yon mizik ki chofe, ki tris, ou wè, ki kalm. Tout sa yo, yo di tout sa yo la nèt. Pou n ap telechaje youn pou ke ou menm ou kapab wè. Ann ale, n ap klike sou ti ikon download la. Ou wè yo di nou pa anba fichye a, li menm nan l ap download. Ok, yo di n fichye a ap download. Ok, l wè, fichye a li menm nan fin download, yo mande si n ap ouvri l. Nou tape sou open pou ke nou kapab ouvri l. Sa e li menm ki ap mache la. Ou kapab tande l. Wè, sa e li menm. Nou fèmen l e montre nou t ap jis montre w. Se konsa. Pou kèlkeswa ke ou menm w ap telechaje sa w ap fè. Apre sa, se vre yo pa bay li la, men n ap soulinye sa pou ou. Wè nan videyo sa yo ki la, gen kèk grenn videyo, yo menm nan pou, li pa anpil non, kèk ti grenn. Pou w kapab ou menm itilize yo san ke ou menm ou pa gen pwoblèm dwa dotè, copyright, ebyen, fòk ou gen yon ansanm de enfòmasyon ap ba ou pou mete anba videyo a. Ki lye ansanm avèk otè lan. Sa vle di, ou pou bay kredi ansanm avèk otè lan. Men yo pa la. Sa ki bay yo a, yo menm gen yon ti tonton tou prè download la, tou prè ikon download la. Men, tout sa pa gen ti tonton bò kote ikon download la, yo menm, yo pa gen. Ou pa bezwen mete enfòmasyon tou. E lè fi tou, sa k pa gen, sa k gen l yo tou, y ap di w sa. Sa k pa gen l yo, y ap di w sa. Wè sa pa gen l yo, yo di w sa la, yo make sa, vous êtes libre d'utiliser ce morceau dans n'importe laquelle de vos vidéos. Yo di sa la. Men si ke li menm nan li te genyen kèk ti grenn ki genyen l yo, w ap wè y ap di w sa lòske ou menm ou ouvri fichye a. Ou tape dwèt ou sou fichye a, y ap montre w sa byen avan ke ou menm ou li l osinon ou tande l. Ok, pou efè sonò yo, se menm ti bagay la. Mezanmi entènot, se menm ti bagay la. Pou ke nou kapab, pou ke ou kapab tande l, w ap klike sou ikon play la, si ke ou menm ou vle tande l. Epi, pou ke ou menm ou download li, w ap klike sou ikon download la. Nenpòt ladan ke ou vle download, se konsa. Epi, sa se non efè sonò lan, epi diferan kategori efè sonò. Gen tout kalite kategori efè sonò. Pa egzanp, gen alam, gen anbyans, gen animo, on pakèt. E gen sa gen efè sonò ki gen transpò, kòmsi pou machin, pou vwa moun, pou spò, pou mizik, syans fiksyon, meteyo, enpak. Sa vle di on kontak ki fèt, tout kalite. Ou bezwen yo la, ou jis vini ou telechaje yo. Se vrèman, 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 vrèman enteresan. Ban m pran egzanp yon efè sonò ansanm avè w. Tankou ann pran vwa imen, vwa imen. Ok. Vwa imen, m tape sou, wè. Li soti trè swa. Li montre yon ti bo, fò w tande yon ti bebe k ap kriye. Yon ti bebe k ap ri. Gen tan dot ankò. Tan dot, tan dot, tan dot ankò. Ou bezwen yo, ou jis vini la nan jan n montre w demach la, ou vini ladan l epi ou swiv tout demach yo ke nou montre w nan videyo a, epi ou telechaje yo, apre sa w itilize yo nan videyo w san kè sote. Ou menm ki ap gade videyo a ki poko abòne ansanm avèk chanèl la, nou ap mande w pou ke ou menm ou fè sa kounya. Peze bouton abòne a, bouton subscribe la, bouton souscribilse a. E ou menm ki te renmen fason ke nou te prezante videyo a, nou, jan nou te pale de sijè a, nou ap mande w pou ke ou menm ou tape dwèt ou sou bouton like lan, sou bouton j'aime nan, sou bouton me gusta. E ou menm ki ta renmen pou ke yon fanmi, yon zanmi konnen sa yo tou, ebyen pa neglije e pataje li ansanm avèk yo. W ap jis tape dwèt ou sou share nan, epi w ap ka pataje l ansanm avèk yo via WhatsApp, via Facebook, sou tout rezo sosyo yo. Tchaw! A la pwochèn!